Son sa bon. Woy Music Group. Will G. M pa gon ti zanmi menm pou m ta rele mezanmi oh gad yon peyi Konn sa m ta fè anfen. M gon ti news la. M pap ka ba ou l non paske fòk pran sa pou m ka ba nou nou tounen gason. Ebyen, kilè y ale? Kapab sa? An palan de sa, li gon bagay m te di w, m pa si w pap fache. Woy! Cheri a di fòk m chanje telefòn nan pou li. Fòk m ta rele Tchouko wi, banm eseye rele Tchouko. A cheri, jis ann eseye koute sa, paske ti fi m ye, ou konnen fòk li jere bagay lekòl li tou. Avan tou, ou konnen se pa tout sa ke ou pral ban mwen, sa pral fè ke m renmen w. Ou konnen lanmou pa gen pri. Sa vle di n ap jis mete lanmou avan. Mesye, pou jan Sara renmen Kenny, epi tou se la Kenny vin pran plezi l avèk ti manman penbèch sa. M te byen bezwen w manmi. Sa w gen pou di pitit mwen? On bagay m te anvi di w. Mwen menm, lekòl, lekòl. Ki bò lekòl ou ale? May gade. Ah ok! M kwè ki bò. Antouka, se prepare pou egzamen an. Kenny menm, y ap mete l bò kot Sara. Cheri, an palan, m gon bagay pou m di w wi. Kisa l ye manmi? Ou pa konnen m pa renmen moun ki met zanno?